Mèkredi 3 me 2023, gwo bonjou, gwo bonswa pou nou tout. Byenvini nan twazyèm parèt jounal Mega Maten. Men kèk nan prensipal tit n ap gen pou n devlope nan jounal la maten an. Gen jounalis Esaü César ki libere aprè l fin jwenn arestasyon nan Dèlma 33 ayè madi an. Asosyasyon malfektè ak konplo kont Premye Minis Ariel Henry, se te motif arestasyon sa, daprè sa Esaü César eksplike sou Radyo Eklè. Fenomèn Bwa Kale a pral pouswiv nan Pòtoprens. Ayè madi an, popilasyon nan zòn Jalouzi nan Petyonvil pase anba dife 5 jèn gason yo akize ki te nan baz Ti Makak. Nan Fò Jak, n aprann lapolis stope Ferit ak Fenito ensi koni, ki se 2 prezime bandi ki abitye sèvi kòm antèn pou gang Vitelòm, selon sa endividi Endijèn Enfo rapòte. Gen komisè gouvènman Okay la Ronald Richemond ki salye maryaj polis popilasyon ki kòmanse bay rezilta. Chèf pakè a raple plizyè fwa nan istwa peyi an tankou nan lane 86 pèp la te leve kanpe kont bouwo yo. Komisè gouvènman lanse yon mizangad bay tout bandi k ap kouri kite Pòtoprens pou vin kache nan sid peyi Dayiti. Kòdonatè jeneral UNOH Josué Mérilien bay 3 kondisyon ki dwe reyini pou mouvman Bwa Kale a reyisi. Pami kondisyon sa yo, n ap site fòk mouvman an jeneralize, sa vle di popilasyon dwe lage koukouwouj dèyè nik gang yo ak tout patwon gang yo. Ensekirite an gen gwo konsekans sou plizyè antrepriz, sitou lekòl pwofesyonèl prive yo ki nan gwo difikilte. Sèten ladan yo fèmen ak kèk lòt k ap mal fonksyone. N ap gen pou n swiv yon repòtaj sou dosye sa avèk kolaboratè nou Jean Philippe Marceillan. Toujou gen gwo menas sou prizon sivil fanm yo nan Kabarè aprè 2 atak yo deja sibi. Kowòdonatè kolektif avoka k ap defann dwa moun yo, Mèt Arnel Rémy, egzije prezans yon blende douvan prizon sa pou anpeche gang yo reyisi plan yo ap maniganse an. Plizyè santèn elèv lise Horatius Laventure te pran lari ayè madi an pou egzije pwofesè nan sal klas yo. Se te menm mouvman an tou nan lise Sen Jozèf nan depatman Nip peyi an, kote yo te bloke lari an pou egzije anseyan nan sal klas yo. Mouvman grèv grefye ap rapousuiv nan tout jiridiksyon yo. Martin Aîné, prezidan Asosyasyon Nasyonal Grefye Ayisyen yo, di yo regrèt depi aprè rankont asosyasyon ak dirijan yo nan dat 12 avril pase a poko gen okenn sinyal ki voye pou grèv la kapab leve. Prezidan dominiken Luis Abinader anonse l ap kontinye ekspilse tout Ayisyen ilegal lakay li. Chèf leta raple se yon dwa l genyen menm jan ak tout lòt peyi pou aplike lwa sou imigrasyon lakay li pandan l ap pwoteje dwa ayisyen sa yo tou. Nan kòmansman jounal la, n ap gen pou n fè divès zòn nan rejyon metwopolitèn nan pou n kapab pote pou ribrik travèse. Aprè sa, n ap pote ribrik pou kapsil sante, enfòmasyon meteyolojik yo. Zanmi oditè, se pwen sa yo ak divès lèzòt ki pral fè esansyèl twazyèm parèt jounal Mega Maten. Ret branche, n ap retounen.